Jodi a, se 7 fevriye 2021. Sa fè m egzakteman 4 an e 1 jou nan kenkena ke pèp ayisyen an te chwazi m pou m mennen peyi a pandan 5 an pou li. Jodi a 7 fevriye se premye jou nan senkyèm ane manda m kòm prezidan. M fè rapèl sa yo se pou m di tout moun nan peyi Dayiti, ni sa k ap viv lòt bò dlo, ke demokrasi li bay rezilta, se lè nou tout nou respekte règ jwèt la. Nou gen dwa chwazi. Nou te gen dwa di, pa egzanp, se te yon septena, se te setan. Nou te gen dwa di tou se te katran manda yon prezidan. Men fò gon kote nou te mete l. Sa vle di nou t ap mete l nan manman lwa peyi a. Men nan manman lwa peyi a, li di klèman ke manda prezidan ann Ayiti se 5 an. Jodi a fè m premye jou nan senkyèm ane a. M pwofite okazyon sa a pou m di tout moun, moun ke tansyon yo trè trè wo nan zafè pran pouvwa anndan peyi a, m ap di yo ke jodi a, Ayisyen ak Ayisyèn k ap gade m, k ap tande m la, yo bouke avèk jan de konpòteman sa. Frè m, sè m k ap viv nan dyaspora a, sa k ap viv Chili yo, sa k ap viv an Repiblik Dominikèn, sa k ap viv Giyàn fransèz yo, tout Ayisyen k ap viv nan Sen Maten, nan Gwadloup, an Frans, Ozetazini, o Kanada, an Ewòp, sa vle di nan lòt peyi Lewòp yo, tankou Angletè, Lalmay, Lespay, yo bouke. Frè m k ap viv nan kat kwen peyi a, sa k ap viv nan Grangozye yo, sa k ap viv nan Ansapit yo, sa k ap viv nan Tibiwon, nan Lèziwa, nan Lakawàn, nan Dichiti, nan Damasen, sa k ap viv nan Bwadlorens yo, nan Akil Samdi, yo bouke. Yo bouke pou wè ke lè yo chwazi yon moun, yo mete pou dirije peyi a, epi se nan lagè yo voye moun nan. Yo bouke. Gè te sipoze ap fèt kont soudevlopman. Gè te sipoze ap fèt kont lamizè. Gè te sipoze ap fèt kont povrete. Gè te sipoze ap fèt kont linyorans. Men malerezman, jodi a gè ap fèt pou retire kò w pou m mete pa m. Gade ki bò nou soti, gade kote nou ye jodi a. Gade byen pou nou wè kouman nou nan twou fon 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 fon. Gade sa k ap pase nan enstitisyon yo anndan peyi a. Chak enstitisyon vle fè yon entèpretasyon de swa manman lwa peyi a oubyen kèk atik anndan l. Se pou montre nou ke konstitisyon sa a se yonn nan sous kriz sosyal, ekonomik ak politik ke n ap konnen anndan peyi a. Plis ke chak moun, se tankou moun nan gen yon atik ki pou li, gen youn ki kont yon lòt. Men yon konstitisyon an fèt, fòk Leta fè inanimite nan atik li. Lè l di yon bagay, fòk tout moun ka dakò avèk li. Paske konstitisyon fèt pou li aplike. Se tris pou nou wè des enstitisyon prestijyez anndan peyi a ki gen de wout ke nou wè yo deja pran akoz de pasyon politik. Mwen menm kote m ye la, m ka di nou sa, eksperyans mwen apre 4 an, m ka di nou ke bagay yo pa fasil. Mwen ka di nou se pa yon bagay ki dous pou yon moun dirije yon peyi tankou Ayiti, sitou lè w gen sousi, sitou lè w gen kouraj, ou gen detèminasyon, sitou lè w gen volonte pou fè yon bagay pou li. Mwen ka di nou 4 an sa a, pou mwen menm ak fanmi m, pitit mwen, madanm mwen, pou zanmi m yo, se sakrifis ke nou fè. Nou pa janm gen yon moman de repi pandan 4 an. Nou pa janm gen yon okazyon, yon kote pou nou ta di, ansanm, jan m te konn fè sa anvan m te prezidan. M te ka di nou reyini, pa egzanp, nou gen dwa di zanmi yo, nou pa wè lontan. N ap reyini, pa egzanp, Miami, kote dyaspora ap vini, tout moun ap vini. Nou fè yon bèl fèt. Oubyen n ap reyini Kap Ayisyen. Depi 6 an, m pa konn bagay sa yo ankò. Depi 6 an, m travay chak jou. Bon, Bondye mete. M te menm nan kanpay la, m te konprann, m te di jou dimanch lan, se te pou fanmi an. Jodi a, m ap pale ak nou la, se yon jou dimanch. M sot Jakmèl, men la a, m kanpe devan nou, m vin pale. Paske fò m vin rann nou kont. Nou fin ban mwen pouvwa pandan 4 an. Men fò m vin di nou sa m fè ak li. Paske, apre 4 an, menm lè nou konnen peyi a konn anpil tibilans, peyi lòk, nou konn yon pwoblèm kowonaviris ki jiskaprezan k ap fè raj dan lemonn, men nou menm de mwa mas 2020 a mwa jiyè 2020, nou te oblije fèmen peyi a. Sa vle di bagay yo pa fasil. Yo difisil anpil. Lè moun ap dirije peyi sa a e ou gen tout sousi sa yo. Jodi a mwen gen de moun, gen moun ki fache jodi 7 fevriye 2021, gen moun ki kontan. Sa vle di moun ki kontan yo, m sot Jakmèl, m ap gade, m ap pase, chak kote ou wè moun yo se pla men y ap mete. Epi gen moun k ap di kenbe la, kenbe la. Mwen m vle di tout moun, lè m sot ayewopò a tou, mwen wè anpil gwo fanatik sou wout la k ap fèmen ponyèt yo. Men m vle di tout moun sa yo, mwen fyè de yo, paske yo te kwè nan rèv ke m te ofri yo, nan vizyon ke m te di yo fòk nou te ka pataje l ansanm pou peyi a. Men m pwofite okazyon sa pou m di yo yon bagay. Jodi 7 fevriye 2021 an, pa gen dwa gen moun ki pèdi, pa gen dwa gen moun ki genyen. Se pèp ayisyen an ki sipoze genyen. Se Ayiti ki sipoze genyen. Men kouman pou Ayiti genyen? Ayiti ap genyen, se lè pa egzanp, nan zafè ledikasyon, sonje m te di ke peyi a gen bezwen 15 000 sal de klas pou n te mete 500 000 timoun ki pa al lekòl lekòl. Men m ka di nou ke Ayiti genyen apre 4 an nan sans sa a, nou pa gen tan konstwi 15 000 sal. Men, nou gen plis pase 141 lekòl ki gen tan konstwi deja. Sa yo fini nèt. Nou gen prè de 300 lekòl nan tout gran Sid la, m vle pale nan depatman Nip, Sid ak Grandans ki reyabilite deja. M vle pale de yon ventèn de lekòl ke nou inogire avèk apui FAES e gen 80 lòt k ap finalize sou pe. Pa bliye, an janvye 2020, lè manda 50yèm lejislati a te fini, nou te di kisa nou pral fè avèk rès kòb ki soti nan bidjè a de janvye pou rive septanm nan. Jodi a, konstriksyon lise Marijàn avèk lise dè jèn fiy, fò m di nou jwenn yon moso finansman. Sa vle di 2 lise sa yo, se le Japon ki finanse yo pou nou. Apèl dòf pou 7 lise sou 8 nan sa k rete yo, yo gentan fin lanse deja. E mwen konnen gen lise ki pral konstwi Twou di Nò, gen lise René Théodore gen pou konstwi, lise pral konstwi nan Terye Wouj, gen lise Lamennè nan Sen Lwi di Nò. Nou genyen lise nan Pòtoprens ki pral konstwi tankou lise Jan Jak ki gen pwoblèm pou teren m konnen sa ap regle, lise Paul Eugène Magloire nan Fò Libète, lise Philippe Guerrier nan Kap Ayisyen, lise Tertulien Guilbaud nan Pòdepè, lise François Capois nan Pòdepè. Sa vle di lajan sa a pral konstwi lekòl pou ki moun? Pou nou menm, pitit pèp la. Sa vle di nan zafè konstriksyon lekòl la, se nou menm ki genyen. Se pa ni pati ki opouvwa, ni pati ki nan lopozisyon ki genyen. Se nou menm, pèp la, nou genyen. nan zafè konstwi lekòl. Paske lè nou kontwole la, ant lekòl nou reyabilite ak lekòl nou konstwi, nou prèske, nou depase 500 lekòl. Ant sa ki reyabilite, paske pa bliye apre siklòn Matthew, jan nou te di l, gen 300 ki reyabilite, plis 141 ki konstwi deja, on santèn ke FAES li menm li konstwi, sa fè nou plis pase 500 lekòl. Men pou kiyès? Se pou ou. E tou sa yo, se de chif ke w ka verifye, paske ministè de ledikasyon nasyonal, li la pou sa, pou poze l kesyon, pou konn tout lekòl sa yo, ki bò yo ye, ki kote y ap konstwi, e ki lè y ap fini tou. San m pa bliye, Fon Nasyonal Edikasyon, sonje m te pale de sa Fòlibète avan, m te eksplike ki kantite kòb k atravè Konatel, atravè fon sa a ke l genyen nan kontra k siyen pou 15 an k ap vini. Li menm pou kont li, l ap konstwi 25 lekòl. Tout ap konstwi kounye a. San konte plis pase 500 lekòl mwen di nou yo, se FMI k ap konstwi yo. Sa vle di, nou pa kanpe. Nou travay san relach. Men pa bliye lè w ap travay konsa, lè w ap bay rezilta, rezilta yo toujou engra pafwa. Sitou dan de domèn kote moun pa wè yo. Pou m di nou ankò, se popilasyon an ki genyen pandan 4 an. Se pa ni moun mwen menm ki nan pouvwa, ni moun ki nan opozisyon. M pran legzanp nan sektè agrikòl la. Nou konn kisa ki fèt pou nou enstale sistèm ki mache ak solèy. Jodi a nou nan prèske 6 depatman. Nou nan Nòdès, nou nan Nò, nou nan Nòdwès, nou nan Atibonit, nou nan Lwès. Kounye a n ap enstale Bakonwa, m kwè pwi yo kòmanse fouye, n ap enstale nan Nip, fè 6, e n ap fè foraj nan Plèn Daken nan Sid pou n mete ponp ki mache ak enèji solè. Sa vle di sou 10 depatman nou sou 7 deja. Manke nou depatman Sidès, depatman Sant avèk depatman Grandans ki poko genyen sistèm solè sèlman ki enstale sou yo. E ponp sa yo, fò n pa bliye kouman moun yo, yo apresye yo. Paske lontan, solèy la te konn griye jaden yo. Jodi a, solèy la ap wouze jaden yo. Temwayaj yo, yo un peu partout atravè peyi a. Moun Ferye k ap gade m, k ap tande m la a, nou di ki volim diri ke nou fè ane sa a. Sa vle di ane sa a, se abondans. Se sa m tande. Bon, lesansyèl, se pa konsa abondans lan rete l fèt. Se de bon desizyon ki te pran, ki fè li fèt. Nan zafè traktè agrikòl, nou distribye plis pase 200 traktè atravè tout peyi a pandan 4 an. Se pa jwèt. Se ou ki genyen. Ou menm pèp la k ap viv nan vale Latibonit, ou menm agrikiltè k ap viv nan plèn Sen Rafayèl, agrikiltè k ap viv nan plèn Tòbèk Okay, sa k ap viv nan plèn di Nò yo, agrikiltè k ap viv nan plèn Maribawou, plèn Nòdwès, nou benefisye de traktè sa yo. Sa vle di, m pa bliye nou nou menm, moun Bwadlans, avan yè lè m te Bwadlans lan, nou konnen. Lè m fin enstale ponp lan, kounye a, peyizan parèy mwen yo, agrikiltè m yo, yo te di fòk yo gen traktè. Minis agrikilti a k ap gade m, k ap tande m la a, pa bliye angajman nou te pran avèk yo pou nan 3 mwa, yo te genyen traktè pou laboure tè yo. Gentan gen 9 jou ki pase deja, sa vle di manke 81 jou. Pa bliye sa minis. Paske se pou yo, se yo ki te vote, se pou yo ke n ap travay. Si jodi a nou kanpe nan Pòtoprens, n ap janbe dife, n ap travèse gwo dlo, n ap travèse gwo mòn, nou gen gwo mi ki kanpe devan nou, ke n ap kraze, se poutèt yo menm. Se poutèt moun sa yo ki se de sanvwa, se de moun ki pa gen moun k ap defann yo, se de moun, nou toujou di l, yo konsidere yo kòm de gwo zòtèy, kòm de tèt kana, se de oubliés de la République. jodi a fò nou sonje yo. Moun k ap viv nan Kòlmini yo, sonje moun k ap viv nan senkyèm seksyon kominal Lagranj, nan pwoblèm ke kanal drenaj yo konn ban nou, kantite tè ke nou te genyen k an frich, k an fich akoz de pwoblèm lèch yo. Jodi a, avèk acha 3 gwo traktè anfibi, nou sonje sa k te pase lè m te rive ak karavàn nan 2017, m sonje gen yon gwo ekspè ki te ansanm avèk mwen, epi lè m di bon, sa li Flodwe sa m tande a, chak tan gen yon gwo lajan nan bidjè ki pou mete ladan l, poukisa l pa janm ka fini? Konbyen kòb n ap bezwen pou n kire l pou n fini l nèt? Gwo save a te di m, yo mete 200 milyon goud pou Salif Loudwe, li pa ase, fò se 10 milyon dola ameriken ki pou kire l. Menm kote misye te fin di m sa a, mwen konnen. Hum. Lè m tande 10 milyon, m ale, m al reflechi pou m konprann. Lè se yon kanal ki pou retire sipli dlo flèv Atibonit lan, m te di kouman pou m kapab rezoud pwoblèm sa a. Se konsa m te pale avèk de etranje ki te fè m konprann gen de traktè ki fèt pou sa, ce sont des excavatrices amphibies. E nou te fè akizisyon de 3 a rezon de 750 mil dola chak. Yo pran 3 zan pou yo te rive an Ayiti. Gen moun ki te konnen ke yo t ap gentan fè m ale, m pa t ap gentan wè traktè sa yo k ap travay. Men gras a Dye, Bondye pi fò. Traktè sa yo, yo nan Latibonit, yo nan vale a, y ap kire dren Saliflodwe, y ap kire, y ap travay pou y al kire dren Dezilme, yo pral kire rivyè Lestè tou wi, paske rivyè Lestè non sèlman l se yon rivyè men se yon dren li ye tou. E yo pral kire flèv la menm, sa vle di an aval, nan pati bas la, fòk flèv la kire ki pou pèmèt ke lè flèv Latibonit desann, li pa al pran kay moun yo anba avèk jaden yo. Nou fè akizisyon yon seri de ponp ki mache ak traktè. Ponp sa yo bay dlo anpil. Sa vle di pandan n ap travay nan kèk zòn, nou sèvi avèk yo pou nou enstale, pou nou ponpe dlo. Gen nan yo ki rive bay jiska 12 mil galon dlo pa minit. Nan zafè agrikilti a, nou fè anpil jefò. Ministè agrikilti distribye prè de 20 motokiltè bay blòk de pwodiksyon yo nan Latibonit. Gwo kredi nou te ba yo atravè Bank Nasyonal de Kredi, anviwon 300 milyon de goud, dizon 283 milyon, pou blòk de pwodiksyon yo, m vle pale de kowoperativ yo, yo t achte angrè yo yo menm. M pwofite okazyon an pou m di minis agrikilti a ouvè zye l sou sa, paske m ta renmen angrè a ke w te bese pri l la, pou pri a toujou rete bese, men pou moun sa yo pou yo pa pèdi kòb yo. Sonje yo, paske se pou yo jodi a mwen mwen kote m ye a la a, e se yo k mete m la. Se pou n toujou sonje yo, fò n mete Leta a nan sèvis yo. Fò m di nan zafè pèch, nou gentan enstale yon karantèn de dispositifs de concentration de poissons. Sa yo rele DCP yo. Nou enstale yo nan depatman Sid, nan Grandans ak nan Sidès. E gen anpil zòn ke nou bay ti bato pèch tou. Pa egzanp, Koray. Mwen konnen moun Answouj yo, kote m te pase a, m poko konnen èske minis lan, fò n ta pale avèk mwen pou konnen si minis lan te gen 5 bato pou te ban nou, èske nou resevwa yo? Moun mwen yo nan Answouj, lè m t al nan inogirasyon ponp lan, nou te mande m bato yo. Pandan la m konnen mwen live sou Facebook, si gen yonn nan nou k ap gade m, k ap tande m, fè m konnen si nou te resevwa bato yo. Nou travay, nou pa kanpe. Nou fè distribisyon bato pèch nan plizyè depatman anndan peyi a. Pa egzanp, nan depatman Sid, depatman Nòdwès, depatman Nòdès, depatman Grandans, Sidès, nou livre prèske 111 motè, 18 konjelatè solè, distribiye nan komin Benè, Kay Jakmèl, Marigo, Bèlans ak Gran Gozye. Nan Grandans menm, nou gentan bay 80 motè. Gen 40 bato, sa m sot di yo la se nan Sidès, gen 40 bato nou bay, 6 konjelatè solè distribiye nan komin Jeremi, Wozo, Pestèl, Abriko, Dammari, Ansdeno, Lèziwa. Nan Sid, toujou nan zafè pèch la toujou, nou gentan bay 67 motè bato, tou nèf, en. Epi nou bay 45 bato e 45 konjelatè solè. Sa vle di, lè m di konjelatè solè, pou pèp la konprann byen, se yon seri de frizè ki mache ak solèy, ki pa bezwen kouran elektrik pou yo mache. Nou distribiye nan komin Aken, komin Sen Lwi di Sid, komin Okay, komin Sen Jan di Sid, komin Chadonyè, Lèzanglè ak Tibiwon. Nan zafè anviwònman, nou gentan konstwi 5 sant jèmoplas anndan peyi a. Tou sa ankò pou m di w, se pa ni opozisyon ki genyen, ni pouvwa ki genyen, men se ou ki genyen. Lè gen dezòd, se ou k ap pèdi. Se pou sa m di nou, se pou nou bat pèp la pou nou toujou genyen. Paske se lè nou chita tèt frèt, nou kore moun k ap travay pou nou, se lè sa n ap genyen. 5 sant jèmoplas konstwi anndan peyi a. Gen youn ki konstwi nan depatman Nip, yon dezyèm nan depatman Sid, yon twazyèm nan depatman Nò ke m inogire dènyèman, yon katriyèm nan depatman Grandans e yon senkyèm nan depatman Nòdwès. Chak sant sa yo, yo ka pwodui 4 milyon 500 mil plantil chak ane. E se apati de sant sa yo ki fè nou vin mete sou pye zafè pou nou rejenere mòn yo. Sa vle di pou nou rebwaze mòn yo. E se pou sa tou, nou fè pase yon lwa sou sa pou nou fè timoun ki lekòl, li obligatwa pou yo plante pye bwa, paske jodi a, nou gen yon kapasite de pwodiksyon anndan peyi a de 22 milyon 500 mil plantil chak ane. Sa vle di nou pa gen pwoblèm plantil pou bay timoun pou yo plante. Lòt gwo koze ankò, nan zafè agrikilti a, tou sa ankò, se ou ki genyen pèp la. Nou mete sou pye Bank Nasyonal Devlopman Agrikòl la. Bank sa a, li nan tiwa depi 1989. Nou retire l nan tiwa a, ane 2021 an fè 32 zan. Jodi a, bank sa a la, e Leta gentan mete a dispozisyon l 1 milya de goud kòm fon. E mwen konnen ke Bank Nasyonal de Devlopman Agrikòl ak Endistriyèl, ki te rele BNDAI, te gen de byen ke Bank Santral pral pase sou aktif bank sa a. Pa bliye poukisa bank sa a? Bank sa a fèt se paske sektè agrikòl la, yo te bliye l lontan nan zafè kredi. Al gade nan pòtfèy kredi nou an Ayiti, ki kantite lajan nou gen nan kredi agrikòl. Sa vle di kredi nou gen jodi yo, se de kredi a kou tèm ke yo ye. Se de kredi ki ka ankouraje ekonomi de rant. Men si nou vle soti nan ekonomi de rant pou nou pase nan ekonomi de pwodiksyon, fò nou kapab genyen kredi ki adapte pou sa. Sa vle di fò nou gen kredi ki ka ale a mwayen tèm, fò nou gen kredi ki ka ale a lon tèm. Vwala wòl BNDA. Apre BNDA, manman penba, baraj Maryon, ke nou kòmanse, se trezò piblik Leta ayisyen, avèk sipò enjenyè kiben yo, sipò lame Dayiti, travo piblik, agrikilti. Nou derape baraj la depi me 2018. Me 2019 fè 1 an, me 2020 fè 2 zan, me 2021 ap fè 3 zan. Nou kwè ke disi me 2021, n ap an kapasite pou nou inogire baraj Maryon ki plis, ki gen, ki fini a plis ke 90 pousan. Men pa bliye, m ap pale avèk gwo teknisyen save sa yo ki ap tande m la a, pou nou sonje kanal pou nou fè k ap soti Savann Kare, ki ka rive jiska Limonad si nou vle. Men fò nou kòmanse paske plan yo, dlo a, kote li ye anwo a, li la pou l vin wouze tè ki sèch nan zòn Teri Wouj yo. Tanpri, Mwen konnen n ap travay, men nou te ban m espwa, nou te di m nan mwa janvye a dokiman an t ap gentan pare. Gade pou n wè. Paske jan m di ti rès sa se pou pèp la, men ti rès manda sa k rete a se pou pèp la tou. Fò m kab mete yon kontni sou li, tankou kanal sa a k ap pral soti depi Savann Gaye, kote dlo a ap desann nan rivyè Mawon dirèkteman, y ap ponpe l, mennen l nan yon rezèvwa ki pral a yon kot 53 mèt, sa vle di l ap pi wo, epi pou l desann pa gravitasyon pou al wouze tout tè sa yo ki te se bon tè ki ka fè manje, men malerezman yo pa t gen dlo. E dezyèmman, moun ki gade bèt nan zòn sa yo, depi nou nan epòk sechrès, tout bèt yo tonbe mouri. Se pou nou m ap travay. Se pou sa m di nou jodi a, 7 fevriye 2021, mwen pa bezwen gen laviktwa. Se nou m bezwen ki gen laviktwa. Okontrè, viktwa pou n gen jodi a, se viktwa pou n kontinye menm jan n ap travay nan baraj Latanri, kote baraj sa a depi 40 an, m vle pale de 1980, dizon 41 an, baraj sa a te kraze. Baraj Latanri a, se yon baraj k ap konstwi solid kounye a. E kanal la, m byen kontan avan yè m t ale, mwen te wè travay ap fèt sou kanal la pou repare 12 kilomèt kanal la, paske lè baraj la fini, teknisyen yo ban m garanti, yo di m fen avril l ap fini, men mwen menm m ba yo jiska mwa jen, paske m wè travay yo, yo anpil. Men, si yo te fini fen avril la, li t ap bon pou mwen tou, pou moun yo te gentan jwenn dlo sa yo, dlo Grande Rivière du Nord, paske la Grande Rivière du Nord se pi gwo rivyè ki gen nan Nò a, li jete nan lanmè 241 milyon mèt kib dlo chak ane. E poutan, kon sechrès rive, moun yo pa jwenn dlo pou yo bwè, bèt yo pa jwenn dlo pou yo bwè, jaden yo pa jwenn dlo pou yo wouze. Se pou sa sou menm baraj Latanri a, moun nan Limonad k ap tande m, k ap gade m la, m pral fè yon ti pale ak nou pou m di nou, si w bezwen manje yon ze fri, fò w kase l. Mwen gen yon plan, lè m eksplike plan an avan yè pandan m al Latanri, enjenyè ki te la yo, yo di, prezidan, dokiman sa ap dòmi nan ministè agrikilti. Ki plan l ye? Se yon plan pou nou fè yon kanal derivasyon ki soti Grande Rivière du Nord, paske pwoblèm Grande Rivière du Nord genyen, menm jan nou fè yon rezèvwa sou baraj Marion an, nou p ap ka konstwi yon rezèvwa sou baraj Grande Rivière du Nord, paske si pou nou ta konstwi yon rezèvwa, se pou nou ta kraze la ville de la Grande Rivière du Nord. Sa vle di nou p ap kapab. Enben, mwen panse, e gwo save yo, gwo ekspè yo di m li posib, nou ka fè yon kanal derivasyon epi n al sere dlo a pi ba nan yon rezèvwa ke nou ka fè, nou ka sere nenpòt 50 milyon mèt kib dlo. Sa vle di k ap yon rezèvwa k ap nenpòt 5 fwa pi gwo ke rezèvwa Marion an. Paske gen anpil dlo ki pral tonbe nan lanmè. M gen dwa, pandan manda m nan, m pa fini l. Se menm jan avèk baraj Kano ke prezidan Dumarsais Estimé te kòmanse an 1948. Se pa li ki te inogire l. Se prezidan Magloire ki te inogire baraj Kano. Men se menm jan an. M gen dwa kòmanse fè kanal derivasyon sa a sou baraj Latanri a. Sa vle di ou pral genyen, se sa yo rele riv goch nan Grande Rivière du Nord a k pral wouze. Epi riv dwat la kounye a, nou fè yon kanal, nou mete dlo a nan yon rezèvwa, se sa yo rele yon kanal de derivasyon. Lè Gran Rivière du Nord vini, nou sere dlo a. Lè sechrès la rive kounye a, nou ponpe l ak solèy pou n al wouze. Nou vin al wouze lè sa a tout zòn anba yo nèt, tout nan zòn inivèsite, Limonad la, tout kote, Pistè, tout kote avèk dlo sa a. Men pa bliye, moun Limonad, pou kanal sa a fèt, fò nou kolabore. Paske gen kanal la pral pase sou tè moun. Gen de kote kanal la ka rive tou, se yon kay pou yo deplase, pou yo pase kanal la. Men fò w kolabore. Nou konnen lè sa a, ou pral toujou ap tann ke Leta a, li ede w pou konstwi yon lòt kote. Nou menm n ap toujou la pou sa, pou n ede w. Men n ap mande w kolaborasyon, paske fò m di nou sa, nou wè Grande Rivière du Nord, sa fè m mal anpil lè m wè dlo sa a. Gon seri de moun k ap tande m la, yo konn dlo sa a sou non rivyè Pawa. E poutan, se la Grande Rivière du Nord. Lè w tande rivyè Pawa sa a desann, moun bòdmè Limonad, tout moun bòdmè Limonad se bay bòdmè. Se menm jan moun Malfeti te konn bay Malfeti lè rivyè Marion te konn desann. Jodi a, Moun malfeti, lè Marion desann, gade, se tankou se sou boulva y ap flannen, paske lè Marion desann kounye a, nou sere dlo a. Dlo a pa desann. Se pou m di nou tou sa yo, se nou menm ki gen laviktwa. Se pa mwen menm, se pa manm moun ki nan opozisyon, se nou pèp la. Jodi 7 fevriye a, viktwa a, se pou nou li ye. Nan zafè lojman sosyo, konnen ke aprè siklòn Matye a, nou te konstwi anpil lojman nan Grandans. Gen lojman ki konstwi nan depatman Nòdès, pli presizeman nan Terye Wouj, nan Wanament. E kounye a, manman Penba a, n ap konstwi yon vilaj pou polisye yo nan Dèlma 33, kote nou remèsye peyi Japon ki te vin ban nou, lè yo wè pwojè a, yo renmen l, paske nou menm, nan lajan pa w pèp la, lajan ki fè ke jodi a, anpil pawòl anpil ap fèt, wi, se kòb LONA a nou te pran 13 milyon dola ladan l, e Japon fè nou kado 1 milyon 500 mil dola. Sa fè ke n ap konstwi yon vilaj ki pral koute 14 milyon 500 mil dola, men se pou ou, polisye yo, vanyan polisye tankou Patrick ki tonbe yè, ki tonbe vandredi a, je dirais. M te rankontre paran w yè, men m ap di w, ale an pè, paske m rekonèt ke ou mouri nan travay ou. E pa bliye, ou kite yon timoun katran, ou kite youn ki gen yon mwa. Jan m te pale avèk papa w, jan m mande pou madanm ou vin wè m avèk sè w, avèk bòfrè w, ou mèt ale an pè. Men pa bliye m mande direktè jeneral polis la tou, ak tout CSPN nan an jeneral, pou yo touse ponyèt yo. Paske se pa posib fò vakabon jwenn bout yo konn jwenn nan peyi a. E m wè la, lapolis kòmanse travay. Men se poko sa. Kontinye sou menm lanse nou ye a. Paske m pa vle dlo sot nan zye manman. M pa vle dlo sot nan zye papa, nan zye pitit ankò. Poutèt polisye ki tonbe nan move kondisyon kote vakabon ki ta sipoze gen zam pou yo pwoteje ak sèvi popilasyon an, yo tounen zam nan kont frè yo, sè yo, polisye. Sa yo, se de bagay inakseptab lè w fè yo. E nou menm nou p ap aksepte yo. Sonje sa k te rive, kouman lame Dayiti, kouman yo te demobilize l, sa vle di yo te kraze l. Mwen menm mwen di nou sa, pandan m prezidan an, pa gen yon enstitisyon repiblikèn k ap kraze pandan m la a. M vle klè pou sa klè nan tèt tout moun. Lapolis la n ap ranfòse l. Move grenn, move zèb ki genyen yo, depi nan tèt rive jiskanba, Enspeksyon Jeneral Polis la, jwe wòl ou, retire yo pou n ranfòse polis la, pou n gen yon polis ki djanm. On move grenn, on move zèb ki kante, ki kite gwo kòb tante w, ki kite pouvwa politik tante w, sa se zafè pa w. Ou pral nan prizon, ou prale pou kont ou. On move grenn, on move zèb ki pran zam pou tire sou polisye parèy ou, ou pral anba tè pou kont ou. Move zèb, move grenn, p ap ka kraze polis la. N ap ranfòse l. Menm jan m sot di n ap konstwi vilaj pou lapolis, se konsa mityèl ki pral solidarite, ki pral fèt anndan polis la. Kote pou polisye yo jwenn kòb prete antre yo. Leta pran desizyon pou mete on fon tou nan mityèl sa a pou l ka derape. Kote jodi a, polisye yo gen 400 milyon goud lo ke Leta mete nan LONA pou yo, ki ka pèmèt ke yo menm, se 6 pousan sèlman m kwè y ap gen pou peye, Leta peye 6 pousan pou yo. Se pou nou m ap travay. Se pou nou, kèlkeswa nivo w nan peyi a, ke w rich nèt, ke w se gwo entèlèktyèl, gwo politisyen, oubyen ou se yon moun a revni mwayen, oubyen a revni modès, oubyen a fèb revni, oubyen moun ki pa gen revni ditou. Se pou nou m ap travay. Se pou nou paske mwen panse ke pou nou gen laviktwa a, se lè pa egzanp, tankou moun Nòdwès, lontan, depi yo fin kite Kafou pou yo fè pou y al Okap la, yo vire agoch nan Kafou Jòf, se nan lanfè ke yo antre. Jodi a, lanfè a prèske fini. Lanfè a prèske fini paske wout Kafou Jòf la, mwen kwè ke gen moun jodi a ki ka temwaye l, gen anpil travay k ap fèt sou li, kote Lame Dayiti sou li, travo piblik ladan, CNE, m felisite nou, menm jan sa ap fèt nan wout Sen Rafayèl, Linyon Ewopeyèn ki finanse wout sa pou nou, mwen di nou mèsi nan non pèp ayisyen an. Mwen remèsye Bank Mondyal pou tout wout ke nou finanse pandan manda m nan, sitou wout, pa egzanp, Kale a Nikè. Nou fè tout pon yo, tout dalo yo. M konnen n ap travay sou wout Lakolin Daken an tou ki pral debouche sou Fondèblan. Tout dalo ap fèt, tout pon ap fèt, tout pwen kritik yo ap ranje. Mwen konnen nou ban m, nou fè m pwomès sou wout SOS la. M te byen vle wè ke papa m wè l pandan m viv, pandan l vivan. Malerezman, li gentan mouri. Men m konnen ke kote l ye a, l a kontan. Paske Bank Mondyal bay garanti wout sa a sipoze kòmanse nan debi ete k ap vini la a. Twonson wout Kafou Meridyen, Disis, ki ap petèt a 80 pousan fini, moun Disis yo m konnen n ap tann. Men m te mande pou gen travay ki fèt. Si pa gen travay ki fèt, voye ti mesaj ban mwen pandan nou wè m la a sou Facebook lan pou nou fè m konnen pa gen travay k ap fèt ladan. Wout Kay Jeremi an, lè m te monte prezidan, mwen te jwenn li gen 45 kilomèt ki potko fèt ladan. Pou kont mwen, non, 43 kilomèt. Mwen te fè 5 kilomèt avèk karavàn nan nan sid, e lòt 38 kilomèt la, mwen remèsye Bank Entèamerikèn de Devlopman ki finanse l atravè antrepriz Estrella, ke m ap mande yon lòt fwa ankò pou l leve pye l. Leve men w Estrella pou w ka fini wout Kay Jeremi an. Paske moun Jeremi, yo merite sa. Yo merite sa paske yo te bliye yo nèt. Jodi a, gon prezidan k monte sou pouvwa a ki sonje yo. Ki fè ke vil Jeremi, tout ri nan vil Jeremi fin konstwi, wout ki mennen nan ayewopò Jeremi an konstwi, e m konnen gen travay k ap fèt tou nan wout ki ale vè Abriko, e m mande avan yè, m pale a minis travo piblik lan, moun ki rete Dapmari yo. Paske lè w fin kite Jeremi, ou pran Mafran, ou pran Mowo, ou pran Chanbelan, tout wout sa yo, ou ka pase nan yo. Men lè w fin kite Chanbelan, pou w antre Dapmari, se yon tèt chaje. Gen yon mòn, m kwè se Dezòmo, ki bay anpil traka, yon seri de tèt wòch ki menm gwosè. M mande minis lan avanyè, menm jan l ap ban nou kout men sa a nan mòn Chen, sa vle di pou n konekte komin Bèdeyèn avèk komin Bonbadopolis, e komin Bonbadopolis pral konekte ak komin Mòl Sen Nikola, komin Mòl Sen Nikola ak komin Mawouj. M ap mande l, minis lan, pou l voye je gade Dezòmo a pou nou, ant zòn Dammari e Chanbelan. Fò n di flòt ekipman nèf ke nou wè k achte yo, ekipman sa yo, se yo menm ki pèmèt jodi a nou kapab mete gwo traktè, gwo bouldozè nan tout depatman peyi a pou ap travay. Tout kote nan peyi a, tout kwen nan peyi a, gon gwo travay k ap fèt. Moun nan wo Nòdès yo, moun Valyè, moun Monben Kwochi, moun Bwadlorens yo, moun Mont Òganize, mòn nan, nou gen 2 bouldozè ki nan mòn nan, ki pa janm desann. Men nou konnen bagay yo pa fasil. Paske fò w jwenn lajan pou mete gaz, pou peye operatè. M konnen bagay yo pa fasil. E lè l fini, lè w fini fò w jwenn kamyon, fò w jwenn eskavatris pou mete ranblè, fò w jwenn gredè. Sa vle di, fò n konnen pèp la. E pa yon bagay fasil non ke nou jwenn la. Se pou sa m di nou, nou pa ka kriye viktwa. Mwen menm mwen p ap janm kriye viktwa, viktwa se pou ou l ye. Se ou menm pèp ayisyen ki te pran solèy, ki te pran lapli ki t al vote m, se ou ki gen ki pou kriye viktwa jodi a. Paske menm jan nan zafè enèji, m te pati al Taywann nan mwa me 2018. Lè m rive Taywann, m te mande Taywann yon sèl bagay, pou l prete m kòb pou m te konstwi rezo elektrik nan tout peyi a. Fò m di nou m t al dèyè prete 500 milyon dola pou m te konstwi yon rezo nasyonal. Sa vle di si m te vle mete yon gwo santral pa egzanp nan Nòdès, 600 oubyen 800 megawat, santral sa te ka alimante tout peyi a. Si m te remete menm santral la, pa egzanp, nan Sid, santral sa te ka alimante tout peyi a avèk yon rezo ki t ap entèkonekte tout peyi a. Malerezman, m pa t jwenn 500 milyon. M te jwenn 150 milyon. Men nou konnen istwa 150 milyon an, m pa bezwen fè l long. Nou konnen sa k te pase, ki fè ke se an me 2020, apre 2 zan, m te vin jwenn posibilite pou kontra siyen. Jodi a, nou derape avèk OECC, rezo elektrik zòn metwopolitèn nan, k ap soti Bwa Nèf, dizon, pase Akayè, pou rive jiska Leyogàn, e answit 51 mikwo rezo ki pral konstwi atravè tout peyi a. E se sa k ap fèt kounye a. Se pou sa, si nou tande, nou te kòmande 11 406 poto elektrik. Mwen di tout moun sa, ke jodi a nou an kapasite pou n di l pa gen yon komin nan peyi a ki p ap gen kouran anvan n ale. Sonje jodi a se premye jou a, rete 364 jou. Chak jou konte. Ou menm k ap viv nan Gran Gozye, konte. Ou menm k ap viv nan Tyòt, ou menm k ap viv nan Pilat, ou menm k ap viv Obòy, ou menm k ap viv Bawon, ou menm k ap viv nan Sèk Alasous, kèlkeswa kote w ap viv, ou menm k ap viv nan Savanèt, sonje sa m di nou. Paske, mwen di nou ankò, viktwa se pou nou li ye, se pou pèp la. Poto yo, nou pral kòmanse pou n travay pou n fè distribisyon poto e atravè meri yo, majistra yo, kazèk yo, si gen de lokalite ki regwoupe anpil moun, paske pa bliye, pou pwojè kazèk yo, Doktè Calix, ki reskonsab yon bon pati nan pwojè sa a, m vle pale de kay pa m klere a. Dayè, nou kreye Fondè a, c'est le Fonds de développement des énergies renouvelables, ki la, ki gen kòb ke yo pran sou gaz, ki pou al ladann, ki pou pèmèt ke frè m yo, sè m yo, k ap viv lwen, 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 lwen andeyò yo, yo ka gen yon sistèm solè ki pou klere zye yo. Paske se moun yo ye menm jan avèk nou. Si nou menm lavil, n ap bat pou nou klere, poukisa yo menm k ap viv andeyò yo, nan mòn yo, yo pa ka gen limyè tou? Se pou sa nou pran desizyon an. M ap mande tout lòt kazèk ki poko voye non yo, pou yo voye non fanmi yo, paske nou gentan plizoumwen nan 200 000 anrejistreman. Nou ta renmen anrejistre tout fanmi yo nèt, derape n derape kay pa m klere a, pou nou limen tout seksyon kominal yo, pou sispann sèvi ak lanp tèt gridap, pou sispann sèvi ak lanp tèt bòbèch, pou lafimen sispann fè nen pitit ou tou nwa lè yo leve demen maten. Sa m ap di yo, se paske m te viv yo, m konnen yo ki fè jodi a m ka rezoud yo. Se pou sa m ap di chak Ayisyen, chak Ayisyèn k ap gade m, k ap tande m la, moman an rive, peyi a bouke pou n met tèt nou ansanm, pou se pèp la k gen viktwa. Poukisa se ou k ap bat pou gen viktwa? Oubyen se mwen w ap di k gen viktwa? M pa gen laviktwa. Se lè pèp la gen viktwa. Se lè sa a m konsidere nou gen laviktwa. Sa vle di, santral elektrik k ap konstwi atravè tout peyi a, m vle pale de santral elektrik nan Jeremi, santral elektrik Okay, paske moun Okay yo, nou mèt tann gwoup motè pa nou yo la pou yo vin ogmante kapasite santral la, pou nou vin limen jan sa te konn fèt lontan. Senlwi di Sid ki te toujou gen limyè, depi siklòn Matthew pa genyen. Men n ap vini Senlwi, Senlwi di Sid. Pou nou limen zòn sid la de Senlwi di Sid jiska rive Pò Sali avèk santral Okay la. An pasan pa Manich, m konnen Senatè Sildòf anpil jalouzi, wout Manich la, nou pa bliye w. Men ou konnen pou wout sa a, se de zouvraj ki pou fèt sou li. M pale a minis travo piblik lan deja pou nou wè kouman nou kapab fè yon jan pou nou koupe yon kout met nan makout, pou nou wè kisa n ka fè ki ka pèmèt menm ouvraj yo nou kòmanse fè yo. Paske moun Manich, mwen sonje lè m t al Manich ki akèy ke nou te ban mwen. E menm sonje tou ki anpil pale ke senatè a fè avèk mwen sou sa, sou wout Manich la. Moun Kanperen, m konnen nou genyen so a, santral ki nan so Matiwin nan k ap ban nou kouran. Men pa bliye se yon rezo n ap fè nèt pou tout zòn yo, pou Nidisis, Chantal, Tòbèk, Anikè, Senjan di Sid, pou tout moun ka gen kouran nèt, lavil dè Kay. Menm Senmak, nou wè m te pase Senmak, nou pa menm bezwen pale. N ap rive sou nou. Moun nan Lyankou, moun Vèrèt, Ti Rivyè, Latibonit, n ap rive. Moun Gonayiv yo, bòn nouvèl la, se ke pyès yo rive Gonayiv yè swa. Nou tande jan nou tande peyi a, tout moun ap di, peyi a pral boule, peyi pral kraze. Men nou menm pou ou, nou kontinye ap travay. Pyès yo pran wout la, nou te voye yo avèk anpil detèminasyon yè, yo rive Gonayiv, e m kwè ke disi demen, teknisyen yo pral a pye dèv pou yo repare 5 motè nan santral la, paske santral la gen 8 motè, gen 5 nou pral repare la avèk pyès ki koute nou 235 mil dola. Apre sa, nou pral repare 3 lòt yo. Men 5 premye yo ap gentan ban nou 7,5 megawat, l ap ase, l ap anpleman sifizan pou nou ka limen Gonayiv, Gwo Mòn, Enri, Lestè, Dedin, avèk Grann Salin e Vila. Avèk 5 motè sa yo. E n ap al repare lòt 3 yo, lè sa a pou nou gen yon santral ki kanpe kòrèk. Moun Gonayiv, mwen pa bliye nou. Mwen p ap janm bliye nou. M vle di nou sa. M vle di nou ke pò nou te toujou ap plenyen pou li a, gen travay k ap fèt sou li depi 3 mwa. Pou n goumen pou n wè, anvan m ale, si m ak fè bato, menm jan bato rive Senmak, bato ap desann Okap, pou mwen bato tounen Gonayiv ankò, pou m fè lavi retounen nan Gonayiv. Se pou nou m ap travay. Se nou k pou gen viktwa a. Moun Pòtoprens mwen yo, pa bliye Santral Jeneral Elektrik lan k ap avanse a gran pa pou n kapab, disi fen avril, dizon debi me, pou n ogmante 60 megawat nan Pòtoprens. Pyès pou repare gwoup 10 megawat Kafou a tou rive. Sa vle di, n ap ogmante seryezman kapasite santral yo anndan peyi a. Moun Sen Rafayèl, pa fè jalouzi. Gwoup nou yo, menm jan nou wè Miragwàn, gwoup pa Miragwàn yo ale, nou pral transpòte gwoup nou yo tou pou yo rive vin jwenn nou, pou ke Sen Rafayèl, apati de santral sa a, nou pral alimante Sen Rafayèl, Sen Michèl de Latalay, Mamlad, Piyon, Sèk a Kavanal, Laviktwa, Rankit, Monben Kwochi. Moun Bawon yo, nou konnen ke ti santral idwoelektrik Karakòl Bannann nan, ki konn ban nou kouran, men n ap bat pou n konekte, m mande direktè jeneral EDH la deja, avèk konseye m an enèji, doktè Yvenson Calixte, pou yo ban mwen konben kilomèt li ye ant Bawon e Grand Riviè di Nò, paske Bawon, dizon Grand Riviè di Nò pral sou santral Okap la. Si Bawon ta tou pre, se ta yon bon travay si n ta tou konekte l, nou mete l, lè sa nou konnen pou zòn nò a, nou fini. Santral Sent Filomèn nan, nou gentan wè gen netwayaj k ap fèt, m kwè fouy yo kòmanse fèt menm pou baz yo konstwi pou nou monte avèk gwoup yo Okap. Jakmèl maten an m te pale, mwen di nou ke antann nou, pa goumen. Lè gon pwoblèm antre nou, nou rezoud li. Pwoblèm transfòmatè a, lòt transfòmatè k pral soti kay Jakmèl la, se pa Pòtoprens l ap vini. L ap ret nan santral Jakmèl la. Gon transfòmatè tou nèf, m di l deja ki 750 kVA, ki pi piti, ki pral enstale nan santral Gaya la, ki pou pèmèt ke lè nou derape santral Jakmèl la, nou ka limen ou menm Gaya lè w si santi ou gen yon pwoblèm pou w pa oblije ret nan fènwa lè Jakmèl ap mache. Se pou nou mwen vin travay. Mwen vin devan nou jodi a se pou m di nou ke mwen pa ta renmen viv sa m sot viv yo pandan katran an nan ane sa k rete la. Mwen ta pi renmen vizyon sa ke m genyen an li pataje. Mwen ta pi renmen ke entèlèktyèl yo, moun ki nan sosyete sivil la, Ayisyen frè m ak sè m k ap viv nan Pòtoprens yo, pou yo konprann ke jodi a Ayiti se pou nou tout li ye. Ayiti se pa yon peyi kote nou ka di se yon sèl kou nou ka retire l nan sa l ye. Men an nou sispann konstwi peyi a sou papye. An nou konstwi l nan reyalite jodi a. M kwè ke nou konprann nan nivo enfrastrikti, m pa pale de sante, paske nou konnen m pa ka kenbe nou twòp. M ap mande lòt ministè konsène yo pou yo pale de pwojè ke yo genyen tout pandan semèn k ap vini an, paske se yon bilan ke nou genyen an jeneral sou tout sa nou reyalize. Men bilan ki pi enpòtan pou mwen jodi a, ke m ap di nou, m konsidere kòm yon echèk, se la stabilité politique qui est le premier des biens publics. Se li m te fè kanpay avèk li. Mwen te di nou ke stabilite politik lan, se premye byen piblik li ye. Depi m monte prezidan, peyi a pa janm stab. Se yon goumen. Poukisa goumen an? Se paske mwen fouye men kote petèt m pa t dwe fouye l. Men m ap tou di nou sa jodi a. M prezante pèp ayisyen an eskiz mwen pou enstabilite politik la. Paske yo soufri. Yo soufri anba kidnaping, yo soufri anba ensekirite. Men m ap pwofite di moun sa yo kote m fouye men m yo, m ap kontinye fouye l pandan 1 an k rete a. Paske sa k rete a, se pa pou ou l ye. Se pou moun sa yo m prezante eskiz la. M p ap janm sispann fouye men. E si nou kontinye goumen ak mwen, moun sa yo, m ban nou garanti, se nou k ap pèdi batay la. Paske popilasyon an konprann. Zye l ouvè jodi a. Zye l ouvè paske se avèk menm 20 milyon dola a, m poko depanse 10 milyon dola ladan. Epoutan, prèske tout peyi a gentan jwenn moso kouran. Sa poko fin sa nèt. Men, m pa depanse 10 milyon dola pa mwa non. Prèske tout peyi a gentan jwenn kouran. Pa gen ti pas kout. An nou mete men ansanm. Frè m ak sè m ki nan opozisyon politik, an nou kòmanse demake nou de, paske gon gwo pwoblèm. M wè gon, se tankou se yon leman, gon bagay ki kole la. An n dekole l. Paske moun sa yo, m vle pale de cette mafia criminelle d'État. M vle pale des oligarques corrompus de ce pays. M vle di yo jodi a, 7 février 2021 an, la bataille ne fait que commencer. Je sais que la guerre n'est pas encore gagnée. Men m ap di nou sa ke popilasyon ayisyèn nan, l ap genyen gè sa a. Paske gè a, l ap pran 10 an, l ap pran 15 an. Se pa pandan m prezidan la ke l ap fini. Men m di nou sa, nou pa ka fèmen je moun sa yo ankò. E m ap di nou sa, pa gen okenn prezidan ke nou ka fè pè ankò. Menm jan mwen menm, tout kalite pwoblèm, tantativ koudeta, tout kalite tèt chaje, men m la a. Paske le pouvoir vient de Dieu. Se Granmèt la k mete m la a, pèsonn pa konn kòman m fè la. Se li sèlman ki ka deside de lavi m, pa gen pèsonn ankò. E se pou m di nou ke m pran desizyon pale avèk nou konsa, pou nou konn detèminasyon m, paske m p ap ka nan bay pèsonn lapawòl pou m di w ke m pral sispann nan fouye men kote pèp la gen ti rès afè l la. Ti afè pèp la, ti rès la. Kòmanse mete yo deyò, pote yo ban mwen. Pa fè m nan, m pa bezwen nan kont avè nou mesye, m pa vin fè sa. M pa vin nan kont avè nou. Pa gen, se, sispann. Bon regleman pa gate zanmi mesye. Se regleman zafè pèp la m vin fè. M vin fè regleman pou moun k ap viv nan ti bouk bòy yo, ki bezwen jodi a gon pon k konstwi sou pas Zoranchi. M vin fè regleman pou moun k ap viv nan Ansafolè yo, ki bezwen ke pon konstwi sou rivyè Kap Wouj. M vin fè regleman pou moun k ap viv nan Senlwi Dinò yo, ki bezwen ke rezo elektrik lakay yo fin fèt. M vin fè regleman pou moun k ap viv nan BDN yo, ki bezwen yo gen rezo elektrik, yo gen kouran, yo bezwen wout ki soti BDN, kale Bonbadoupolis lan vin konstwi. Mwen vin fè regleman pou moun Ans Wouj yo, ki yo menm, mòn Lapyè, ke yo pa ka pase ladan l, yo bezwen pou l konstwi. M vin fè regleman pou moun Sen Michèl de la Talay yo, ki yo menm, yo nan zòn anklave, yo ta bezwen wout ki soti Sen Michèl, kale Machan Desalin nan konstwi. Mwen vin fè regleman pou moun nan vale Latibonit yo, ki bezwen ke pou kanal yo, ki jodi a se an tè bati yo ye, yo ta renmen yon jou ke kanal yo an beton. Mwen vin fè regleman pou moun k ap viv nan geto nan Pòtoprens yo, yo menm, moun nan Solino, moun Site Solèy, moun Gran Ravin, moun Tibwa, se pou yo m vin fè regleman avè w. Paske piga w bliye, depi 1806, pa gen moun ki janm fè regleman avè w. Depi yo vin fè regleman avè w, ou mete moun yo nan prizon, prezidan yo, ou asasine yo, ou egzile yo, ou anprizone yo, ou lenche yo, ou sote palè avèk yo. Hum! Jodi a, an nou sispann sa. Li p ap ka kontinye konsa. E m di nou li p ap ka kontinye konsa, fò n tande l p ap ka kontinye konsa. Se pou sa m mande tout frè m, tout sè m ki nan lopozisyon yo, an nou met men ansanm, an n pa kite pèsonn devye nou sou wout nou. Pèp la ap tann nou. Pèp la ap tann nou pou wè sa n ap fè pou li. Men moun oligak kòwonpi sa yo, yo naje dans des eaux troublées. Yo toujou bezwen peyi a gen pwoblèm, se nan sa yo fè lajan yo. Se ladan yo fè dè milyon. Se avèk yo yo viv. Pa okipe yo. Vin jwenn mwen. Pou nou chita pale. pou n konstwi peyi nou, pou n mete yon lòt konstitisyon nan peyi a, pou n fè eleksyon, moun ki genyen an pou n ba l lanmen. Frè m, sè m ki nan politik la, politik la, se pou sèvi moun ke w fè l. An nou fè politik la ansanm pou nou mete Leta o sèvis pèp la. Pou nou fè Leta a vin tounen yon Leta sèvitè. Mesye, dam, sè m, frè m nan opozisyon yo, nou poko rive prezidan non. Mezanmi, pou di nou nan ki chalè m ye la a wi. Sa vle di lè w pran desizyon, ou pran desizyon pou sèvi pèp sa a. Se gwo koze wi. Se pou n vin kanpe avè m. Ann fè yon konbit solidarite. Dan ak lang konn mòde. Lè dan mòde lang, yo pa rache dan. Yo pa koupe lang. Paske si w rache dan, w ap mazora. Si w koupe lang, w ap bèbè. Nou pa ka ale jiskoboutis. Moman an rive, goumen sa a, mwen di nou sa, nou pa oblije kontinye fè l ankò. Poukisa? Jodi a se 7 fevriye 2021. Prezidan ta prale, men l la toujou. An nou chita pou nou jwenn bon jan solisyon pou nou bay peyi a yon lòt manman lwa. Manman lwa sa a se yon manman lwa peze souse pou sa n gen la kounye a. Se yon manman lwa k bay move tantasyon, ki fè tout moun bezwen pou prezidan. Manman lwa sa a, se yon pwoblèm. Manman lwa sa a, se yon dyab ki tonbe, yon dyab divizyon ki divize nou, ki mete yon wòch nan men nou chak. Kòman ou konprann gen 3 pouvwa nan peyi a, men se yon grenn pouvwa ki tout, ki enterese tout moun isit la? Alon kay kon di moun, moun renmen vin ladan konpè. Talè sa papa. Mwen se mwen k pou di nou kòman l cho pou mwen. Se mwen epi m wè, se la tout moun vle vini. Mwen menm, m ap di nou tout sa. Sa vle di an nou met tèt nou ansanm pou bon jan refòm fèt nan zafè konstitisyon an. E m pran angajman, m ap di sa jodi a. M konnen m pral di yon ti pawòl la, sa ka fè pèp la pa kontan. Men m ap tou di nou, nou wè pandan m vin m prezidan, m pa ta renmen kraze ankenn enstitisyon pou gen ankenn enstitisyon kraze sou mwen. M mande nan deba k ap fèt nan zafè tèks konstitisyon an m fin li, m wè genlè palman an se yon palman monokameral. Fò n ta gade sa. M konnen nou pral di, wi prezidan, tout, men m ap di nou sa. Nou sonje an 1987, lè konstitisyon an, makout pa ladan l, tout moun tèt bese vin vote. Nou wè kote makout pa ladan mennen nou jodi a. Paske nou pran makout, nou mete yo deyò. Makout yo fè 10 an nou pa fouti dirije peyi a san yo. Dayè, nou sonje, 16 desanm 1990, yon eleksyon fèt. 30 septanm 1991, koudeta. Yo repran pouvwa ankò. Yo pran pouvwa depi 1986, yo vin bay li jiskan 1995. 94. A di yo fè prèske 10 an avèk li. Se pou m di nou, reflechi. Mwen menm kote m ye a, se mwen nou mete la pou m wè pou nou. M ta renmen nou gade sa, sa m di a, avèk zye nou gran, tout analiz k ap fèt sou nouvèl konstitisyon an, fò pa gen moun ki sou kote ladan l. Se pou tout enstitisyon ladan l. Tout enstitisyon endistenkteman. Men sèl bagay, fò nou ouvè je nou pou pa gen enstitisyon ki dèyè pran pran pouvwa nan men lòt. Pa gen pa ka la. Twòp pa ka la nan peyi a. Gad yon gwo pa ka la k manke fèt e maten an la. Pa gen pa ka la ankò. Twòp. Pa gen sekwe men sa pou retire bagay nan men moun. Sa vle di an nou chak rete nan, an nou fè yon konstitisyon kote chak moun ret nan pozisyon w. Men an nou pa kraze enstitisyon. M pran kouraj mwen, mwen di sa jodi a. Men pou tout moun sonje m te di l. Paske m kwè se menm jan tankou, m sonje m te trè jèn, lè gen 1500 militè, yo retire yo nan lame, yo vin mete yo nan lapolis. Dlo te sot nan zye m. Mwen di gad yon erè. Lame li presede nasyon an. Gade yo kraze lame a. Ou te gen dwa te met kite lame a ak 1500 militè. A pa kounye a m retabli lame a, m poko gen 1000 militè non ladan. L ap pran m 10 an, sa vle di l ap pran peyi a, men e pa mwen k ap la ankò, apre 62, 364 jou, m al fè wout mwen. Sa vle di se yon lòt prezidan. Sa vle di l ap, lame sa a ki retabli a, l ap pran 10 an pou l reprann fòs li. Se pou sa m ap di nou, m pran kouraj mwen pou m di nou sa. Reveye nou. Gade tèks konstitisyon an, zafè ke m wè genyen yon enstitisyon, m vle pale de Sena a, ke yo elimine, fò nan tèks sa, mwen m pran kouraj mwen pou m di nou sa. Se pa enstitisyon yo k pa bon, se moun yo k pa bon. Se pou nou mete baliz pou nou ka gen bon moun. Epi nou menm tou lè n ap vote, fò nou konn pou kiyès n ap vote. Fò nou konnen nou pral vote moun ki ka defann nou. Nou pral vote moun ki kapab defann nou jan m ap defann nou jodi a. Jan m ap goumen avèk yon seri de gwoup moun ki konprann peyi a se pou yo l ye. Epoutan peyi a se pou yo l ye. Batay m ap mennen yo pa pou mwen. Nan kisa m ye? M vin la a, m antre la a, m ap soti jan m antre a. Dayè m te fè deklarasyon patrimwàn mwen lè m ap soti. Lè m ap antre, lè m ap soti, m ap fè deklarasyon patrimwàn mwen tou. Pou ULCC te wè ak kisa m antre, pou yo wè ak kisa m ale. Sa vle di se pou ou m ap batay. Se pou ou m ap batay chak grenn 5 kòb mwen jwenn, m goumen pou l vin o sèvis ou menm. Se pou sa m ap goumen, men m konnen pati sa a nan diskou a pral fè anpil deba. Men pa bliye sa, jodi a m pa la pou m ba w manti, pèp ayisyen an. Frè m, sè m k ap viv nan dyaspora a, frè m, sè m k ap viv ann Ayiti, mwen la pou m di nou laverite. Paske depi nou soti nan mete enstitisyon sou kote, nou nan pwoblèm. Se sa yo rele eksklizyon. E depi nou fè eksklizyon, nou nan gwo tèt chaje. L ap al swiv nou nan 20 tan. Li pral swiv nou nan 30 an. Li pral swiv nou nan 40 an. Yo pral, jenerasyon k ap vini yo pral wè, a, nèg sa yo te fè yon erè, mesye dam sa yo te fè yon erè la, yo pa t dwe kraze l. M pran chaj, mwen di nou li. Paske m konnen, si se pa mwen ki di nou l, tout moun ap vin pè di nou l. Paske m konnen, gen anpil moun ki di, o, m pa vle tande bagay de Sena. Non, se pa Sena pou w pa vle tande. Se de nèg k ap desann ak ti pafen, bon pafen, nan bon machin klimatize. Konprann? Nan Sena a, se yo ki pou gen pwoblèm avèk yo. Pou yo pa desann ak pafen ankò anba a. De nèg k ap vin kraze tout mèb anndan an. Fò gen gwo baliz ki mete. Fòk nou kapab rive mete yon sitiyasyon kote chak pouvwa, sa vle di, nou konnen prezidan lè l monte, li monte ak tout gouvènman l. Pa gen kesyon de machandaj pou apre pou yon nèg konprann kòmsi se, o, ban m minis sa, ban m dirèk. Non. Se pou prezidan an monte ak tout gouvènman l depi premye jou l monte prezidan. Paske se sa, yon prezidan lè w al fè yon kanpay, prezidan an se yon lidè nasyonal, li fè yon kanpay, fò l gen kapasite pou l kapab delivre angajman ke l te pran avèk pèp la. Mwen renmen nou, nou gentan gen yon bon ti tan la a, fò m ale, men m ap di nou jodi a ankò al ak sa nan tèt nou, frè m ak sè m yo ki nan opozisyon an, pa kite ògèy, pa kite rankin, pa kite egoyis fè nou konprann ke nou pa ka antann nou. Poukisa ou se Ayisyen, m se Ayisyen epi nou pa ka antann nou, nou pa ka pale? Se ale m pwale. Se pou n antann nou pou peyi a gen yon bon konstitisyon, fò n antann nou pou peyi a gen bon eleksyon, fò n antann nou pou nou mete kouran nan peyi a. Paske fò w pa bliye, lè kouran, ou menm ki nan opozisyon an, lè kouran rive lakay ou, ou pa etèn li non. Li limen byen pwòp. Enben jodi a, ann ale, ann travay, jan m te di ane a, se elektrisite, konstitisyon, eleksyon. Ann ale sou li pou nou kapab gen yon bon 2021, yon 2021 nan lapè, nan lamoni, yon 2021 nan serenite, kote nou yonn nou ka bay lòt lanmen. Nou yonn, nou ka apiye kriye nan do lòt pou nou di tout sa k fè nou mal. Men peyi a pa kapab ankò. Elit yo, reveye nou. Paske mwen menm, se ale m pwale, men m pa ta renmen kite sa m wè la a. Paske sa m ap soufri a, m pa ta renmen pwochen prezidan se li vin soufri. Ni m pa ta renmen tou pou prezidan vin tounen, jan m tande moun ap di, diktatè nan peyi a. Mwen m pa yon diktatè, m di tout moun sa. Manda m ap fini 7 fevriye 2022, sa vle di manda a m te gen yon manda 5 an. Sa vle di m pa yon diktatè. Diktatè, se moun ki pran pouvwa, ou konn lè l pran pouvwa, men ou pa konn lè l ap kite l. Mwen menm, kote m ye a la, rete m 364 jou pou m al fè wout mwen, pou ansanm avèk ou, nou jwenn bon jan solisyon nan zafè konstitisyon an, ansanm avèk ou, nou jwenn bon jan solisyon nan zafè eleksyon an, ansanm avè w, nou jwenn bon jan solisyon nan zafè kouran elektrik la. Mèsi anpil. Ke Bondye beni Ayiti.